Yon timoun pa chaj. E lè ou marye, sa pa vle di ke ou gen pari an. Sitou nan moman ke n ap viv lan. Se pa paske m pa mete ni fo cheve, ni fo zong, mwen pa mete chèn, mwen pa mete zanno ki fè m pa ka fè mari m oudimwens mennaj mwen wè nan mwen moun li te rankontre lè l te fenk kontre m nan. Medam rele aprè kò nou. Ok? Tout fanm bèl. Ou konn trè trè byen fanm se flè, ou dwe sipoze awoze l pou l toujou rete briye. Ok? Rele aprè kò nou. Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kay lan jodi an avèk yon nouvo videyo kote mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk mèdam mwen yo ki swadizan di depi yo fin marye, yo fin gen pitit, tout bagay fini pou yo, yo pa dwe pran swen kò yo. Jodi an m vin di nou mèdam nou dwe sipoze retire bagay sa nan lespri nou paske sa pa vle di si ou fin marye ou gen yon pitit ou gen yon mari sa vle di ke ou gen pari an pou sa. Sitou nan moman kote n ap viv lan nou wè kòman bagay yo ye, ou fè efò ou wè kòman bagay la ye e lè ou pa fè efò. Anpil nan nou konn di mari nou pa rete avèk nou, mari nou pa sesi, mari nou pa sela. Se nou ki pèmèt li, ok? Jis avan m antre nan videyo an, m ap pran yon ti tan pou m kab salye tout abone m yo nèt an jeneral. Mwen renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye ede m fè travay lan, kontinye abone ansanm avèk chanèl lan, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an. Nou p ap regrèt, nou konn sa l ye deja, Eda renmen nou anpil, anpil. Se pou nou m ap travay, donk kontinye ede m fè travay lan paske nou p ap regrèt. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, anpil. Si gen yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou. E si gen yon moun ki toujou ap gade videyo m yo ki poko abone ansanm avèk chanèl lan, m ap mande w kisa w ap tann ki fè w poko fè l. Paske n ap tann ou lontan, fanmi an bezwen w. Donk ou dwe sipoze antre pou w kab fè pati Team Eda. Ok? Donk m ap tann ou. Ya jan m di an, jodi an nou vin pale de mèdam yo ki gen yon tandans, yo toujou pran yon pretèks, di oh m son sè legliz, m son sesi, m son sela, m pa ka mete m nenpòt ki fason, mwen pa ka mete m nenpòt ki jan, ok? Mwen pa ka abiye nenpòt ki fason, mwen pa ka mete nenpòt bagay sou mwen. Non, pa gen pèsonn ki di w mete nenpòt bagay sou ou. Pa gen pèsonn ki di w si w pa vle mete fo cheve pou w mete fo cheve. Pa gen pèsonn ki di si w pa vle mete Si w pa vle mete vèni nan zong ou, pou kapab mete vèni nan zong ou. Pa gen pèsonn ki di w si toutfwa ou pa vle mete wouj alèv pou mete wouj alèv. Men ou dwe sipoze fè kò w bèl, ou dwe tou sipoze fè kò w pwòp pou mari w. Sa pa vle di paske ou son sè legliz, ou dwe sipoze toujou ak yon gwo mouchwa ki pa menm pwòp nan tèt ou. Non. Sa pa vle di sa. Se pa paske ou son sè legliz ki fè ou pa ka fè zong ou. Sa pa vle di l. Se pa paske ou son sè legliz ki fè ou pa ka ap sòti lari an pou vrèman bèl, pou vrèman santi bon. W ap trè trè natirèl, men w ap trè bèl tou. Sa pa vle di paske w dwe natirèl, natirèl la pa ba w dwa pou bèl. Non. Ou ka toujou natirèl. Ou ka toujou natirèl, men w trè bèl. Ok? Tankou pa egzanp, m vin avèk, pou m vin fè videyo a la, mwen vin avèk cheve m, ok? Mwen vin avèk cheve m jan nou wè l la. Mwen vin avèk cheve m konsa pou m vin fè videyo an, jis pou m kapab montre kèk moun. Sa pa vle di se paske ou pa gen kenn fo cheve nan tèt ou ki ka fè w pa bèl, ok? Dabò tout fanm bèl. Tout fanm bèl. Sa pral depan de ou menm kòman ou pran tèt ou, kòman ou pran swen tèt ou. Ok? Zanno pa vle di anyen. Ok? Èske m gen zanno nan zòrèy mwen la? Mwen pa gen zanno. Èske m gen chèn nan kou m? Mwen pa gen chèn nan kou m. Èske m gen anyen nan men m la? Mwen pa gen anyen nan men m. Èske m gen kenn, kenn, kenn bagay nan men m? Mwen pa gen anyen. Kòman nou wè m vini la? Mwen trè trè natirèl. Ou pa ka di m pa bèl. Ou ta ka di. Hein? Èske ou ka di m pa bèl? Èske ou ka di m pa bèl? Mwen trè trè bèl. Ok? Mwen trè trè bèl. Mwen vini natirèl, men m trè trè bèl. Sa vle di. Wè, sa vle di ou pa bezwen anyen pou ka bèl la, il suffit ke ou pran swen kò ou. Kisa m vle di? Gen anpil medam yo ki gen yon tandans, depi yo fin marye, yo p ap pran swen kò yo. Medam sa yo, yo mèt te fè tout jounen an san benyen, san penyen, san fè anyen, yo pa gen pwoblèm ansanm ak sa. Pa t ap gen pwoblèm non, yon jou sa ka rive, ok, ou pa nan koze mete w o top, lè m di w o top lan, ou gen dwa pa santi w ka penyen chak jou, ok? Men gen jou ou ka chwazi ou penyen tèt ou byen bèl, ou fè vizaj ou byen bèl, ou pa bezwen pase yon depo mekòp, ou pa bezwen pase yon pakèt poud, ou pa bezwen pase yon pakèt baz fon de ten, pase yon depo bagay sou doze, pase nan sousi. Amen. Hein? Plim je, fo je, non! Tou sa yo pa bezwen. Yo pa bezwen. Men il sifi ke ou lave kò w, ou fè figi w bèl, ou fè vizaj ou trè bèl, ou pase yon ti poud nan vizaj ou trè senp, ou pase yon ti glòs? Ou pase yon ti glòs, epi ou trè bèl. Ou trè bèl. Ou pa bezwen se tankou men cheve m la, sa m fè ansanm avèk yo? Sa m fè avèk yo? M fin lave yo, m pa t lave yo ansanm avèk chanpou, mwen jis lave yo ansanm avèk kondisyonè a sèlman, m ba yo kondisyonè a sèlman, m mete l 2 fwa nan yo, epi mwen rense yo, lè m fin rense yo, m jis pran ti lwil de koko, mwen pase nan cheve m, ok, pou yo sèch, epi mwen jis pran yon, mwen jis pran yo konsa, epi mwen fè yon ti bagay tankou m fè yon ti dedwat ansanm avèk li, epi lè m fini, mwen mare l nan cheve m, mwen mare l, mwen mare l, mwen mare l, mwen fè yon ti bouboul ansanm avèk li, lè l sèch, mwen detire l, epi mwen fini. Lè m fin konsa, epi m ale m fin benyen, m pran yon ti poud, trè senp, trè senp, wi, trè senp, pran yon penso trè senp, trè senp, ok, trè senp, m fini, m pran yon ti glòs, ok, epi, Trè senp. Ok. Èske m pa trè bèl? Mwen trè bèl. Mwen pa wè pou ki rezon pou yon moun paske ou fin fè yon timoun, paske ou fin marye, ou panse ou pa dwe pran swen kò ou. Kote sa ekri nan liv? Pou gon wòb, pou gon on rad sou tete ou chak jou ou gon ti bebe nan men ou? Pou ki rezon? Sa k pouse m vin fè videyo sa? Se yon kouzen m k ap pale ansanm avè m, epi li di m konsa, ou konnen m gon dam m te kòmanse vrèman renmen, epi mwen pa rete sou li ankò. M di, men pou ki rezon m te konn tande w ap pale de li chak jou? Kounye a li di m non. Epi mwen di l, e kisa k pase? Li di m konsa, bon, ou konnen, dam nan, men dam nan deja gen yon timoun deja. Timoun nan piti, li nan tete. Li di l pa t ap gen pwoblèm pou l te pran dam nan, menm si timoun nan pa t pitit li, li pa t ap gen pwoblèm paske se pa premye fwa sa ap fèt, yon gason pran yon fi ki gen pitit. Li di l pa t ap gen pwoblèm pou l pran dam nan ansanm avèk pitit lan. Men pi gwo pwoblèm ni se lefè ke si dam nan te, si l parèt la nan maten, nan 10 è, li parèt li wè fi a ansanm avèk ti pitit lan, l ap bay li tete. Pandan l ap bay ti pitit lan tete an, ti pitit la gen dwa vomi. Lè l vomi an, li vomi sou rad li. Yo t ap ouvri yon pòtay, m pa t vle l fè bri. Lè l vomi an, li vomi sou rad li. Ok? Li vomi sou rad li. Li di l mèt te retounen aprè midi nèt ap fè nwa. 5 è. Fi an toujou ansanm avèk menm rad lan ki te gen lèt bebe an sou li an. Èske sa fè sans? Menm rad la, li di depi la, pou l gade pou wè depi la, on fi an poko menm ansanm avè l, malgre sa li pa wont pou li vin pale ansanm avèk tout rad lèt lan. E pi devan, lè l ap viv nan kay ansanm avèk fi sa, li p ap konnen kòman l ap ba l manje, li p ap konnen kòman bagay ap fèt. Timoun ap gen pou l fè pran vaz mete sou tab tout bagay, p ap gen pwoblèm. Non. Medam, nou trè trè bèl. Fon jan pran swen kò nou. Ok? Mwen pa mande w pou kab fè eksè si w pa genyen, m pa mande w sa. Menm si w pa genyen, ou gon, ou pa bezwen gen anpil, ou mèt te gon sèl. Ok? Sa sa ou genyen, ou ka toujou fè sa ou vle ansanm avèk li, depi l pwòp. Depi l pwòp. Sispann mache nenpòt ki fason. Lè w fi, ou pa dwe sipoze ap mache pou kite anba bwa w gon dlo k ap koule pou w mouye. Mwen ka konprann ou son moun ki ka toujou, toujou, menm si w son nenpòt jan sa te ka ye. Toujou bat pou lè w fi, lè w nan moman chalè, toujou mete yon rad kote, m panse, gen moun ki gen dwa di, oh, m son moun ki gen bagay la nan mwen men menm, m p ap ka, ou ka anpeche sa. Lè w fi wè w ap parèt yon kote, sitou lè w gen yon rad ki yon rad ki tankou son koulè ble syèl, koulè blan, epi w ap parèt ou gen yon mak dlo ladan. Sa vrèman pa bèl. Sa vrèman pa bèl. Lè w fi ou gen yon, ou gon jan pou ye. Ok? Ou gon jan pou ye. Ou pa dwe sipoze ap parèt nenpòt ki keseswa kote vay ke vay. E sa k pi rèd la, nan zye mari w, nan zye mennaj ou pou ap parèt sou li toutan ou toujou vay ke vay. Mwen pa di w yon fwa, de fwa sa ka touye yon moun. Men toutan ou vay ke vay, toutan ou vay ke vay, sa pa fè moun nan byen. Lè w gade w konsa epi w wè lè mari w parèt epi ou wè l lage kò l sou kabann nan, ou wè l dòmi, ou panse se fatig ki nan kò l konsa? Se feeling ou pa genyen. Ou pa gen feeling. Ou pa ba l kenn, kòmsi ou pa enterese l nan kenn bagay. Ok? Ou pa enterese l. Epi se konsa w ap wè l rete toutan nan telefòn, sou rezo sosyo, tout jounen l ap gade fanm ki vrèman nice, fanm ki sesi, fanm ki sela, ou pral di konsa se ou k pa gen chans manti. Se jan l te jwenn ou an, ou pa rete. Se jan l te jwenn ou an. Li te kontre w, sèt li te konnen w se te yon sè legliz ou te, men l te wè w bèl. Li te wè w te trè trè bèl, li te wè w te fè ti vizaj ou trè trè bèl, li te wè w te fè ti cheve w trè trè bèl. A la minit li pran w, li marye ansanm avè w, ou mete w tankou se yon vye granmoun, yon vye byèw ki pa vle pran swen kò l. Ou dwe pran swen kò w, nou dwe pran swen kò nou medam. Marye ansanm avèk yon moun pa vle di lavi an fini epi vi an kanpe la. Ok? Malgre w ap fè efò, ou fè tout efò. Pafwa mari nou, mennaj nou wè nan lòt moun deyò. E lè w pa ba kò w kenn enpòtans? E lè w pa ba kò w kenn enpòtans? Lè sa li pral gade plis nan moun deyò. Ou pral di se ou k pa gen chans, se ou k sesi, se ou k sela. Non, se ou k voye l. Se ou k voye l. E lè yon gason fè sa, ou mèt konnen se ou tò a ladan l. Tò a nan ou. Toujou bat, malgre jan sa te ka ye, toujou bat pou nou fè ti figi nou byen bèl medam, cheve nou byen bèl, pou mari nou ka toujou wè nan nou menm moun li te kontre oparavan an. Ok? Donk, m panse gen moun ki gen dwa pa renmen videyo a kòm mwen toujou renmen di l, paske m konnen gen moun ki pa renmen laverite, e gen moun tou lè w ap pale ansanm avèk yo, yo ka toujou di w se enteresant, se sesi, se sela. Ok? Bon mwen m pa kè de moun sa yo ki pral panse negatif. Mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. Men mwen menm mwen vin bay konsèy a tout fanm. Paske m son fanm, m pa ta vle pou wè ou la epi pou gon mari pou se paske ou pap pran swen kò w li kite w. Mwen pa ta renmen sa. Ok? Pou paske ou lage timoun sal, timoun pa benyen, timoun pa pwòp, tout veso timoun lage nan kay, lè moun nan bezwen antre, l pa ka rantre, lè l parèt, bagay a goch, bagay a dwat, veso sal, bagay sesi, bagay sela, si pou l kouche ansanm avè w lannwit, li pa ka respire anba bwa w, ou toujou swe tout sant ki te sou ou, rete dòmi avèk yo jan yo ye a. Non. Bagay la pa konsa. Paske gen gason ki trè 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 delika. Ki pa ka pran nenpòt ki keseswa bagay nan men w kòm fi. Fèt atansyon. Ok medam. Mwen renmen nou anpil. Toujou kontinye abone ansanm avèk chanèl lan. Mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an. Nou pap regrèt. Nou konn sa l ye deja. Eda renmen nou anpil. Mes amours, n ap eskize m pou chyen yo paske kòm mwen toujou di nou, mwen pa ka fè anyen pou m anpeche chyen sa yo. Se chak jou menm bagay la. Donk m ap kite nou la, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Mes amours, pran swen nou pou nou kapab toujou fè kè mari nou kontan. Ok. Bye.